Mwen wè anpil moun still ap viv la toujou. Mwen pa abite la ankò. Mwen kite zòn sa depi prèske 3 zan. Mwen pa nan zòn sa ankò, mwen nan yon lòt zòn. Se byen domaj ke gen anpil moun ki ap viv la toujou, ki toujou rete nan menm kay pase m nan, ki toujou ap itilize menm rad pase m yo, ki toujou ap itilize menm soulye pase m yo, ki toujou ap itilize menm chodyè, menm kiyè, menm asyèt, menm kouto pase m yo. Se byen domaj ke nou toujou la, men mwen menm, mwen achte kay nèf, mwen achte soulye nèf, mwen achte rad nèf, mwen achte tout bagay nèf, mwen grandi, mwen yon lòt kote. De 2014 a jodi an, mwen toujou pa renmen moun ke mwen ye a. Men mwen renmen jan m ap eseye travay di pou m vin moun ke mwen dwe ye a. Jan ke nou wè an la, live Blondine nan te vrèman trè trè touchan, epi l te trè pwofesyonèl tou. Lè ke n ap gade lavi, menm lè ke nou wè moun nan, bon, byen bèl, kè moun nan toujou kontan, moun nan dwa gon bagay l ap sibi nan lavi li. Chak moun gen yon bagay y ap sibi nan vi yo. Chak moun gen yon istwa nan lavi yo e chak moun gen yon istwa kache nan vi yo. Chak moun ap soufri diferamman nan vi a. Se pou sa, lè ke w wè yon moun ap soufri, pa janm ri. Jis di Bondye mèsi paske l fè w gras, paske ou menm, ou te ka nan pozisyon moun nan tou pou t ap soufri. Lè ke moun yo, popilasyon an, lè ke y ap gade Blondedy, bon yo gade l sou po, yo toujou ap kritike li, tou sa. Men pa bliye, ou pa Bondye, ou pa ka jije, ou pa konnen kè moun nan. Tou senpleman, toujou bat pou okipe vi pa w, tan ke w ap pèdi tan pou w ap jije moun. Blondine se yon moun, lè ke w ap gade l, li andire anpil pwoblèm. Men, li toujou gen fòs ak kouraj paske li konnen ki kote li pwale. Li konnen ki kote l vle rive. Li konnen li gen yon famiy. Li responsab. Li toujou gade vè lavan. Menm si tout moun ap pale, tout moun ap lapide l, li menm li toujou gade objektif li. E jan ke li di nan live lan tou, li renmen tout moun. Men gen de kèk bagay mal, li pap janm bliye yo. Men l ap travay, li travay anpil sou sa, pou l padone tout mal moun fè l yo. Poukisa? Pou l ka libere lespri li. Paske li fè w konnen ke lè ke ou kenbe tout moun ki fè w mal nan kè w, fò ta di se anndan yon prizon ou fèmen. E ou menm, ou mete tèt ou nan twoub, nan pwoblèm tou. Paske ou toujou gon dominasyon k ap domine w avèk tout moun sa yo ki anndan kè w lan. Se pou sa, li di li toujou tou prèt pou l padone tout moun ki fè l mal. E l toujou prèt a priye pou yo tou. Men se sa, paske lavi an, gen de moun k ap fè w mal, se kòmsi moun nan san konsyans. Se kòmsi moun nan l ap fè w mal, li pa menm konn poukisa l ap fè w mal la. L ap fè w mal, jis li pa renmen chemen sa ke ou pran. L ap fè w mal, jis se paske li wè w vle rive. Li fè w mal, li panse mal, jous li wè ke se li menm ki ta dwe nan chemen sa. Gen de moun ki fè yon moun mal ki pa menm konnen poukisa ke li fè moun nan mal. Just se espri mal lan ki nan tèt li. Li jis mete espri sa devan. Epi lè ke Blondine t ap pale pale, li te rive nan depi lane 2014 jiska mentnan, li gade l wè gen de moun k ap fè revizyon de kaye li, de kaye vi li, de tout sa ke li te konn fè, de tout sa k te konn rive l. Gen yon bann moun ki toujou ap fè retrospeksyon nan lavi li. E li menm, li di w bagay sa yo, li bliye yo, li chanje, li vin yon lòt moun. E li fè w konnen ke de 2014 a jodi an, li pa renmen moun ke li ye a, men l ap travay trè fò pou l vin moun ke li dwe ye a. Sa se yon bèl pawòl. Si tout moun t ap panse konsa nan vi yo, omwen, t. t ap gen yon chanjman nan lavi chak moun. Tanke w pran tan w pou w ap fè retwospeksyon vi lòt moun nan tout sa k te pase, negatif, pozitif, poukisa w pa pran tan pou ou tou pou w ap fè retwospeksyon de vi pa w, pou w ap bat pou chanje kèk bagay negatif ou te konn fè e ou toujou ap fè toujou? Omwen l t ap yon bèl ide. Vrèman bèl ide. Sa vle di Blondine menm lè ke nou wè l konsa, li se yon fanm de kè, trè sansib e li toujou renmen tout moun, li ta vle ke tout moun nan menm nivo avè l e l toujou prèt pou l ede tout moun ki nan bezwen. Sa se vrèman yon bèl ide. So, lè w gen yon manman k pa dòmi, k pa manje, k ap priye pou ou pou lapè, mwen di Bondye sa deja pran tout sa m genyen ban m lapè. Se yon sèl jan m priye, that's it, m leve nan kabann mwen, Jezi pran tout sa m genyen ban m lapè. M al dòmi ankò, Jezi pran tout sa m genyen ban m lapè. Senyè m pa bezwen anyen ban m lapè. Ban m lapè. That's it. Si w panse lapè pral vin jwenn mwen epi m pral panse a, oh sa, ou te fè m sesi, ou te fè m, non. Non, non, non. All I said was thank you God. Thank you so much. E konsa w vle l, se sa w vle pou mwen, se konsa w vle l, se chemen sa w vle m pase, se konsa w vle ban mwen l, thank you. I thank God for it. That's it. That's all I can do. M pa ka fè anyen ankò. Thank you God. Thank you Lord. I praise the Lord. Thank you God.